Mwen pase gade nan ti mwen. Si misye pa lave tèt, li ka gen pou l lage tou, petèt m pa ta tjou pou moun nan zòn nan. M pa sa di chans. Pa gentil! Pa gentil! Pa gentil! Mesye, m panse se la m te ka jwenn Gentilhomme, m pa jwenn li. M pase avèti misye paske m konn misye se yon nèg mal li ye. Mwen m pase avèti l, dekwa lè m mete pwazon an, e lè yon poul mouri pou l pa di se pa bon. Paske m konn misye se yon nèg mal. Wè, kòm m pase avèti l m pa jwenn li. E, pandan se tan m la, ata fò m ta pase bò kote konpè Johnny. E pou m ta di misye mare poul pa l yo, avan ke m mete pwazon, paske m p ap vle. E pou m ta tchwe poul nèg la nan zòn nan la. Fò m ta pase avèti misye. Pandan se tan la, ban m pase kote l. Oh, konpè Johnny! Wè, kòman sa ye, konpè? Wi, kòman sa ye, kòman sa ye? Sa ye. N ap boule. Kòman fanmi? Monchè, e, m pase la, se yon anons m ap fè pase. Ok. E m pase kot konpè Gentilhomme nan, m pa wè misye. Yeah. E m pase anba bò Jak la tou, m pa wè konpè Jak. Kounye a la, e ou menm antanke bon konpè m, m pase bò kote w pase m gen yon jaden anba la. Monchè, nèg yo fin fè pou l derasine, men si grenn mayi m plante la. Ayayay. Jaden an sou eta jaden ye, m pa ka esplike w anyen konpè. Ok, ok. Kounye a la, m pase avèti w, si w gen poul, e m ap pase m chaje grenn pwazon m pral mete la. E nenpòt poul ki pase, poul la ap mouri. E sa fè m pase la m avèti w, si w gen yon ti grenn poul kenbe l, avan ke m mete pwazon an, ou pa di se move vwazin la m ye, m vin pase avèti w davans. Ok, ok. Ou konprann? Ok. Enben ok, pa gen pwoblèm, se sa m te pase di w. Konpè, mèsi. Ou pase, m te gen poul la vrèman wi, men Ok, ok, ok. M pa gen poul la ankò non, nèg, m te gen anpil poul la, men m mete lòt kote. Ok. Sa vle di yo pa nan lakou a. Ah wi, ok, ok. Si w mete pwazon, se pa pa m yo k ap mouri, se lòt pa moun k ap mouri. Ah ben ok, pa gen pwoblèm mon konpè. Ok konpè, m dakò. Ok. Mèsi. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa va. Chak kote m pase m pa ka wè moun, e m pa ka kite jaden nan peyi pou moun. Paske m pa manje lakay pèsonn. Pral mete pwazon m, sa k pase li pase. Bon, moun sa talè la m te wè, bon, pa gen moun ankò. Pa gen pèsonn. Mete pwazon an, e poul ki pase li mouri, li mouri. Se jaden m, achte jaden an pase mal. Gade kòman poul yo gaye, gaye, gaye yon vye mayi m plante. Hein, de grenn mayi m plante, gade kòman poul yo gaye mayi a. Mwen achte jaden an pèdi, mwen menm, fò m gentan avèti tout moun. Sa m wè, m wè, sa m pa wè tou. Ya degaje paske mwen m pral mete pwazon. E m pa konn doulè pèsonn. M pa ka kite jaden an byen pou moun. M pa manje lakay pèsonn. M pa manje lakay pèsonn. Grenn mayi mete nan jaden an. Ti pye bannann gade kòman. Sa se mayi m plante. M plante grenn mayi. Pou poul ap dewobe jaden an konsa. Moun ap lage bay pou manje. Move vwazinay. Mwen menm se tande m tande yo di yo wi malfektè pa janm fre, malfektè pa janm bèl. Gade yon wòk, gade yon wòk sou Jantiyòm. Oh oh! Sa pa pou Jantiyòm yo ki mouri nan jaden Kèvis la la? Gade yon wòk, yon zòn bwa kraze la. Jantiyòm. Oh, piti gason. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm nan peyi. Ki pwoblèm ki gen piti gason? Pale avè m. Ki pwoblèm ki gen? Si m pa di w sa k pase anlè a la, w ap sezi. Ki sa k pase? A pa ti Kervens, frè m, ti Kervens ki fèk fè jaden anlè a la. Li touye mezi poul yo nèt nan jaden w nan. Pou Jantiyòm, wi. Wi. pwoblèm. Sa se landjèz w ap vin ban m. Si se yon ti monnen w bezwen pou al manje ti marinad, ke w di m ba w yon ti monnen pou al manje marinad, ou pa ka di m konsa o wi, Kervens touye pou Konnen m pa ba w manti, Jantiyòm. Ti Kervens gentan wo a wi. Ti Kervens frè m ki pran pòz mèt latè, papa. Li touye poul ou anlè a wi. Monchè jouska mentnan m poko ka kwè paske Ti Kervens konnen kiyès ki lyon an, Ti Kervens konnen Jantiyòm se yon lyon. Ti Kervens pa ka rache yon plim sou do poul Jantiyòm paske Ti Kervens konnen Jantiyòm se yon lyon li ye. E vre, landjèz m ap bay, wa di m te di w sa tande, e sa m te vin di w m ale. Sa vle di sa w ap pale a se bagay serye? Oh oh, ban m di w Ti Kervens touye poul ou yo. E pa vre. Ou pral wè mwen m ale. Si m ap chache Ti Kervens lontan, si m ap chache Ti Kervens lontan, la atè a, Ti Kervens vin pot tèt li ban mwen la, Ti Kervens touye poul mwen. E m, Ti Kervens se yon nèg m ap chache depi byen lontan wi. Ti Kervens kòz mwen menm mwen pa ka fè rekòt isit. Pou Ti Kervens jwenn mwayen li touye poul mwen. Oh, Ti Kervens ap pran pòz mèt latè. Ou mèt ale. E sa m te vin di w pa mete m nan zen non. Ou mèt ale, ou wè look sa yo. M ta pral chanje yo pou m mete rad malfektè a sou mwen, kòm se sou jènjan m te kanpe. Wè, pè a fre. Kraze mwen. Ou konnen. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Mwen menm avèk Ti Kervens, n ap ba w tas kafe an mal, oke? M pa lwen isi, pa mete m nan zen non. Ou mèt ale. Ou mèt ale, pitit gason m. Depi w wè m pran malèt sibòb la la a, m pral atake bouda Ti Kervens jis nan zo. Ti Kervens touye poul mwen. Ti Kervens konnen l ap met manje nan jaden pou poul, li pa vin pase di lyon an e l ap vin met manje pou poul. Epi Ti Kervens pran poul mwen touye. Ti Kervens pa ka fè yon bagay konsa. Ti Kervens, Ti Kervens pa ta fè yon bagay konsa. Mwen, m pral lakay kòmè Jàn. M gon kòb la, m pa ka pran l pou m achte poul. M pa ka gaspiye kòb la pou m achte poul. Paske kòb sa se yon kòb kondisyon ye. M pral pran men sòl nan men kòmè Jàn. M pral achte yon poul ti kabrit. M pral achte yon poul ti kabrit pou m fout Kervens yon kout poul. Se soti pou li bay pwoblèm nan sòl. Pa gen pwoblèm. Lòt ti nonm lòt bò a soti, li pran dlo nan jaden an. Li pa janm ka voye dlo a vini pou wouze jaden. Epi Ti Kervens soti, li touye poul mwen. Pa gen pwoblèm avèk Ti Kervens. Ti Kervens, nou pa. Pou Ti Kervens ale touye poul mwen. Bon, kòmè Jàn? Kòman w ye? Monchè, ou konnen se pwoblèm sou pwoblèm wi la. Lakay ou m ta pral la wi. Monchè, èske ou p ap ka ban m yon men sòl? Paske m gon bagay jan m bezwen achte. Èske ou p ap ka ban m yon men sòl? M gen ti nonm mwen an ki pral nan egzamen an la. E m bezwen fè preparasyon pou li. Èske ou p ap ka jere m yon men sòl? Non, m p ap ka ba ou l paske se sizyèm ou ye. Men se sou dezyèm men sòl la ye kounye a. Monchè, se yon ti nonm ki prale lekòl, mwen di w pou ban mwen men sòl la pou m ka òganize yon bagay pou li. Non, men m p ap kapab. M p ap kapab, ou konnen tout moun gentan nan plas yo. Sa vle di se men pa m nan pou m jwenn dirèk? Wi, w ap tounen ban mwen. Anben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kòmè Jàn. Dakò. Èske ou wè? Ou wè? Moun nan zòn nan, kounye a la, ou wè? Dam nan, m antre nan sòl la ansanm avè li, wi. M bezwen yon men sòl, kounye a la, li ouvri bouch li, li di m o wi, li p ap ka ban m men sòl la. Kounye a la, se nan kòb m te genyen an, m ap oblije pran yon kòb kont la, m pa t ap menm retire ladan l, m ap oblije pran pou m achte yon poud ti kabrit pou m fout Ti Kervens. Paske fò m fout Ti Kervens yon leson, Ti Kervens frekan twòp. E ti nonm nan lòt bò jaden an, fò m pase kote misye pou m jwenn avè misye, pou m mande l kisa l fè avè dlo a, ki fè l pa ka voye dlo a dlo. Kounye a la, pou ti belòm ouvè dyòl li, ti belòm ouvè dyòl li, yon ti rigòl pou l netwaye pou mwen, li mande m 300 dola. Li mande m 300 dola. M pa konnen si li wè se kèk gang m ye, m pa konnen kisa li wè m ap fè, ki fè li mande m 300 dola pou netwaye yon ti rigòl pou mwen. Men ni wi, pou yo ni pran branch pay sa yo, branch pay sa yo, pou li voye lòt bò, li mande m 300 dola. M pa gen pwoblèm avè ti belòm. Sa vle di lè dlo a vini, pay sa yo enpeche m mouye jaden an. Pay sa yo enpeche m mouye jaden an. E ti nonm nan, e lòt ti nonm nan, se la pou m tann misye, paske se nan wout sa yo misye toujou pase, pou m mande l kisa l fè avèk dlo a, ki fè li pa ka voye dlo a vini, pou mwen menm mwen mouri jaden. Jodi a bay 3 jou depi dlo a pa fout zago l isi a. Alo frè pam, kòman nèg ye? Ya m prèske rive nan reyinyon an, m te pase bò jaden an la pou m wè si pa t gen kabrit ki nan tè a. Paske w konn gen yon ti jan dezòd bò isi a. Ya m ap rive sou ou kounya la, ou mèt tann mwen. Tout sa pou nèg la pa ka fè dlo a la. Chèf! Frè Janti, mwen m ap pale. M te tou ay nan mouton. M te tou bezwen. Alo, m ap rele w. M te tou bezwen. Mwen k ap bay pwoblèm nan yon la. M te tou bezwen. Se pou di m dlo a ou kenbe nan zago anwo a, kisa k pase ki fè dlo a pa ka fout pye l isi a? Mwen m bezwen dlo a pou m Men sa k pase, se pa nan eskandal pou ye Gentil, ann pale. M pa bezwen konn bagay sa w ap di m la, m pa bezwen konn, m pa bezwen konn bagay sa w ap di m la. Paske se sou yon dlo m t ap mouye, m pa kwè sa te ka bay pwoblèm, paske bout sa poko fin mouye Gentil, se lè m fin mouye epi pou m ba ou dlo a. Se lè w fin mouye w ap ban m dlo a. Men kòman solèy fin touye jaden kalalou a ban mwen, m bezwen jaden pou m. M bezwen dlo pou m fonksyone, m pa ka jwenn, ou kenbe dlo a nan zago anwo a, eski dlo a se, eski ou mouye jaden an epi ou bwè dlo a tou? Paske m pa ta kwè si w pa t bezwen dlo a pou w te vale, ou ta, lè w te fin mouye jaden w nan, ou ta sipoze voye dlo a ban mwen ba isi a, ou kenbe dlo a nan zago an. Jodi a m 3 jou wi depi dlo a nan men w anwo a wi. Jodi a m pa ka nan eskandal. Se nan yon reyinyon m prale, m pase la pou m wè. Sa se afè mouton avèk tout reyinyon nan. Afè mouton ak tout reyinyon nan. Deja jaden m pa ka kite Depi nou fè 2 jou lekòl, depi nou fè 2 jou lekòl, nou pran pòz agwonòm nou. O wi, depi yo kwaze avè nou, nou pran fon dlo, nou pa nan reyinyon, nou pa nan reyinyon. Se nan reyinyon m prale, m pa ka nan eskandal, m ale. M ale Gentil, m pa janm sou eskandal. Abe pa gen pwoblèm pitit gason m, pa gen pwoblèm pitit gason m. M ale, n a gentan fin M avèti w tande. M avèti w pase pou derespektan sa w fè la, m pral pran desizyon sou lafo. M pral pran desizyon sou lafo. Wè la. Kote fè a cho a, se la pou bat li. Kote fè a cho a, se la pou bat li. Soti nan jaden an la, m pral prepare yon pyès pou misye, m pral fout prepare yon pyès pou li, pou m fout pran 2 pat. Men kote li kenbe dlo anwo isi a, li kenbe dlo anwo isi a, gade jaden epis li men. Jaden epis li mouye, men jaden an mouye. Sa vle di l ap pran pòz agwonòm li, pòz agwonòm li, epi mwen menm mwen m bezwen dlo anba pou m fonksyone, m pa ka jwenn. Anben jodi a, sitirans la koupe, ou p ap fout viv ankò. Frekan, ti soumoun. Nan pyès sa la, se yon pyès ki fò ye, fò m atansyon pou li pa pran nan men. Gade epis li mouye, gade epis li mouye. Epi mwen menm mwen m bezwen fonksyone m pa ka jwenn. M tande m se move moun, m tande m se move moun nan zòn nan. Se moun nan k chache w pou move moun wi. Se moun nan k chache w pou move moun wi. Mwen menm, nan fason m aji la, e selon labib mwen m aji. Selon labib mwen m aji wi mwen.